fò. Kiyès ou fout ye? Sa w vin fout chèche lakay mwen an? Oh! Kòman oh lan? Ou pa t konn si Dalia te gen mennaj? Ti manman pèlen w sezi! E kalme w tande, kalme w fanm kalme w la tande. Hey. Hey Vicky. Vicky, je suis vraiment désolé pour tout à l'heure. M vrèman m pa t konn si w te, si w te. An souvètman? Wi. M dezole. Se pa grav. Men se grav, Vicky. M te sipoze frape avan m antre. Bon sa pase dayè, ann kite sa. Ok. Epi tou, e premye fwa w on fi an souvètman? Non. Non. E sa m ta di tou. M panse w te pi cho wi. Non. Jan tonton m konn ap di m jilèt sa. Mwen menm manman? Pa vrèman. M pa jilèt. Ale wè, jèn jan katye w ye la. Non, ou konnen. M ap fè efò. Sa vle di m pa twò fokis sou bagay sa yo. M jis jere sa yon fason. Men ou konnen. Kousi kousa. Premye gason ayisyen m t ap wè k konsa. Bon m di w. Sa vle di la Dario, ou san mennaj? Se konplike. Nou kite maten an. Maten an? Jou m vini an? Ebyen, m pa pote w chans la. Ou pa janm konnen. Ou ka pote m chans tou. Manmzèl strese m anpil, li ban m anpil pwoblèm. Humm, e vre? Bon, yon bèl ti gason tankou w, ki byen poze, ki pa nan lòt fanm, epi l pa ka jere w? Jisteman, li pa ka kwè ke m pa gen lòt fanm. Ou byen renmen ti mennaj ou a. Serye, pafwa m kòmsi m swiv l ap eseye pou l fè m gen lòt fi, kòmsi pou l fòse m gen yon lòt fi, jis pou l ka jwenn rezon pou l diskite, pou l fè diskisyon. Men mwen menm, m konn tèt mwen. Sa vle di, m pa ka nan bagay sa yo. Humm, ok. Eh, Cordon bleu, men manje w ap brile wi. Oh, I'm sorry. Ou kwè manje sa ap bon mezanmi? Ou sonje m di w poze w? Poze w. M pral moutre w. Ok, m swiv pou m wè. Dario, y ap frape wi. M mèt al gade? Non. Moun nan prale. Humm. Moun nan prale. Jan w gen pou lòk la, w ap fè li byen pou mwen fini. Oh, ou ti te gen kòb menm? Ou pa gen kòb sa w vin chèche la? Ebyen wap Ou banm presyon kòmsi la e boule. Yo, fè biyè yo menm. Ok papa, map jere w papa. Byen glase byen. Sa bon baz. Kay ou ap sot la. Antouka, yo, se t ap bwè avè m talè a lakay la. Se t ap bwè avè m talè a lakay la. Ebyen, kay ou. Ya. A bon sa, men. Sa w ap touye mèt la vagabon la, sa misye fè? Yo, misye, a vrè di, misye pa fè m anyen, men misye gen kouzin li ki antre baz, pou misye al chèche l, tonton l ap rele l, ap chache l, m pa ka jwenn misye. Oh, se valè gen kote w la. Ya, se gen dyaspora, men gen lajan nan kay la. Non, papa. Jan bèl ti fanm nan soti. Monchè, bèl ti fanm anpil yo. Se pa moun w ap pale a. Pa gen respè pou fanm ayisyèn yo menm. Yo, e pa respè pou fanm. Non menm. Mwen, je konn kijan m ye deja. Depi fanm nan pa gen èg la, se li èg nan menm. Li pa santi Manhattan. Ou konn depi rad li pa santi Manhattan, bro, li just pa pou lòm. Ou konn sa. Monchè, ou konnen w sou non sa. Men, sa k pase, se pa sa fè. Mwen tande koze. Ou fèk ap di fanm sesi, fanm sela, mwen mande m se anfòm menm. Se pa fòm, se di monchè. Ou gen lè fache. Non monchè, non, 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 m pa fache pou sa. Men Dario, bro. Dario ka plen tèt ou pou fanm sa. Dario. Bro, ou montre. Dada ti koze byen konpè. Gran Patrick k ap jere koze. Gran Patrick. Ah monchè. Yo. On kolòn, alò. Mwen pale, mwen pale. Vagabon tankou w menm. Vagabon. Ti bab malfektè la toujou ap pran pòz nèg serye. Gad yon ti ougan Leyogàn. Yo, bab pa vle di malfektè men. Anpil Ayisyen confuse sa men. Sousi m vle di malfektè, yo. Epi m pa panse w ta rive jiske la men. Mwen m di w m gen kontwòl ou nan game nan. E ki game w ap pale? Toujou ap pran pòz ou pa ka kase yon zen. Ki game? Ou vle di m, ou pa sou kou a Vanessa? E pa sou Se fou men, m panse w moun serye Èske w pa sou kou a Vanessa? Ah, ou fou nèt men, Van. Talè ou poko vin la? Bonjou, bonswa, sa pa nan vokabilè w menm ou menm? Yo, relax bro. Non men, manzè, oh. Kòmsi w te ba yon moun kenbe Dario pou ou? Epi tou Latouch, m pa t ap pale avè w, ok? Si w pa pale avè m, Patrick, Dario la, mwen, m toufe bouch mwen, m fè mi, mi, to. Bon, moun sa yo toujou nan kont, bon, sa n genyen menm? Non men. Yo, m p ap menm okipe l menm. Anyway, Patrick, ou pa wè Dario mwen? Non chouchou, m pa gen kontwòl misye non. Men ou konn kay misye, ou pa tcheke l, ou pa tcheke l lakay li anvan? M gentan al lakay li, m sone, m frape, pa gen moun ki reponn mwen. Ah bon. Misye genlè okipe. Okipe? Kòman okipe a? Fini tou, bagay sa. E zen w vin fè la menm, w ap pale de Dario. Yo, se pa blak la pa plas mwen menm. Ah ou menm Latouch, pe bouch ou la, anvan m pa fèmen bouch ou. Pito m ale pou m pa di w sa w pa ka sipòte, mawozo. Oh. Epi tou, Patrick, sispann chita avèk nèg ki pa ka kanpe tande. W ap fè moun panse w konsa. Y ap panse w menm jan wi. Yo, yo, gon bagay m pa konnen men. De kisa manzè ap pale la? Ap konnen men, manzè te la ou pa mande ou pa ka kanpe. Talè, kòmsi m tande manzè di pa ka kanpe. Yo, kòman w pa ka kanpe a? Yo, non, boul fenk sot di sa ou pa mande, pou nou ap di m esplike w. Pa kanpe m kanpe la? Ou pran m pou egare, ou pran m pou yon bèt? Baz, ou di m al dèyè byè, m pral dèyè byè, ok? Ou bezwen de byè ankò? Alèz monchè, men fò m pale pawòl la monchè, al dèyè byè, Oh. m pa ka kanpe men. Oh! Nan travè sa. Pa gen ankò konn kote l pran. Manje m santi m ta manje la. Oh, Megan, kote soti la ma chérie? Nan bal la m soti anba wi pitit. Ti mesye la? Ya mwen Patrick ansanm avèk tout pa itil ou an. Sa w bon pale fò konsa Megan nan lari n ye la wi. Sa k pase m pè Latouch, sa m fè pou sa si tout moun konnen l pa ka kanpe. Megan silans, si yo tande w, sa w bon pale konsa pitit. Non la se ou k pè Latouch. Non m pa pè l, men se yon bagay ki te dwe rete antre nou 2 an. Si m te di w sa ma chérie se paske m fè w konfyans, men w pa ka ap lage l konsa chérie. Oh, antouka l konnen m konnen. Kisa? Li konnen m konnen. Kòman l fè konnen? Mwen k di l. Megan, w ap jwe? Di m w ap jwe. E vre wi. M al nan bar la m rantre byen poze. M al mande pou Dalio. Epi l annik parèt li moute sou mwen a cheval. Oh, bonjou pa nan vokabilè w, paske m pa di bonjou, li konprann pou l vin fè m lamoral. M klase l, sa k pase? An, e pou sa ou di l yon bagay ke m te di w an sekrè Megan? Megan, ou tiye m Megan. Franchman, m pa renmen sa w fè m nan ditou. Kounya, kijan m pral parèt devan Latouch, Megan? Wey, Vanessa, resezi w! Resezi w! Epi e pa pou jan de nèg sa ou fè jan de bagay sa, yon nèg ki pa menm ka kanpe pa itil w an, w ap vin pran pòz ou. An, e konsa w wè l? Antouka, mèsi sè m, mèsi. Se mwen ki pa t dwe al nan rakonte w a frè m. Antouka, m ale tande. Ah, men yon lòt. bouch ou an. Poukisa pa lè w bezwen li vini Walter, fè m ap mache la. Yo, men konn pale de kòman w pa ka kanpe a konsa? Ou mande m sa deja, m di w m kanpe. On di pa kanpe. Poukisa ou pa M pa konnen, mande manzè m, e li konn sa l di an. Ou di pa kanpe, m ka kanpe baz. Fè 2 fwa m kanpe la. Sa, yo, se bon. Yo bezwen toujou? Non. Yo. Wè, vale sa. Yo, w ap mal pale la, waw. Antouka. Ou ka konn pale, men. Apa nan ap pale, baz. Apre sa, manzè te la ou pa mande l pou m ap mande. Wè, lè w frekan, malfektè a deyò ba, yo. Hello, Makikou. Oh, Vanessa, sa k gen la? E pa mwen. Bon, menm pitit la, pa bèl wap bèl sèlman. Non, mèsi. E sa k chaje nan lakou konsa? Depi Latouch. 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 Sa k pase la? Yo, ou ka ban mwen yon ti tan alò? 1 minit oubyen 2 minit, m fè yon ti pale avèk Vanessa, silvouplè. Poukisa la? Pa gen k ap deranje nan sa, baz. Pa gen k ap deranje. Pa patnè m wi. Pa ban mwen sèks. Ay bro, a nèg yo frajil papa. Pale papa. Ouf, ouf, Latouch. Sa k pa la? Sa k pase menm? Sa k pase ou ka di m? Écoute chéri, je suis désolée, ok? Talè, Megan kounya se li ki gad sekrè w. Pa vre? Yon ti bagay ki te pase konsa on fwa, bagay la gentan nan bouch Megan. Entimite nou tout gentan nan lari menm. Se pa sa cheri. Se pa sa, se kisa? On bagay pase antre nou on fwa, li te gentan nan bouch kiyès ankò? Megan. Damn! Écoute chéri, je suis désolée et m pwomèt ou sa pap repete ankò, dakò? Toujou konsa. Je suis désolée, repete ankò. It's okay. N ap toujou wè demen an? Padon? Èske n ap toujou wè demen an? Mwen di w, onètman, Johnson. Kòman sa? Johnson, onètman. Cheri, m pa renmen sa. Bon sa pase, pito m ale tande. Atann Latouch. M ap fè w bliye ex ou a. Ou menm? Wi. Fè m bliye ex mwen? Wi, demen. M ap prepare yon manje pou ou k ap ekstraòdinè. Ebyen, n ap wè sa. Yes. Bon, m al fè yon ti beny lakwizin. M ap vini. Ah, ok. Gen manje toujou, wi. Ou pa bezwen ezite al pran non si w bezwen plis. Non, sa va, vant mwen plen. Mèsi. Pa di m w ap fè lasin bouch. M pa sou sa jodi a. Ok. M anfòm. Mèsi. Dayo y ap frape! Dayo y ap frape wi! Oh, kiyès ou fout ye? Sa w vin fout chèche lakay mwen an? Oh! Kòman oh lan? Ou pa t konn si Dalio te gen mennaj, ti manman pè non, sezi! E kalme w tande, kalme w fanm kalme w la tande. Kalme nan, rantre kay moun, rantre kay nèg mwen epi se konsa w ap vin pale ansanm avè m, kalme m. Kalme m, fè sa w ap fè a non. Men mwen, fè sa w ap fè a. Men sa k ap pase w la, sa k ap pase w la? Dalio, Dalio, Men sa k ap pase w la? Dalio, kiyès ti manman pèlen sa? Sa l vin fè anndan lakay nou an? Ou vin kay moun, se dega ou vin manke moun? Men w pa gen respè pou moun ditou. Sa w fè m la? Kounya m konprann ou, Dalio. M poko menm gon jounen depi m kite ansanm avè w epi w gentan pran yon ti manman bitch, ou mennen anndan lakay mwen. Ou vle di m li pa t la deja, Dalio? Kèt, men, Megan, m pa konn, mwen m avè w nou pa kite? Nou kite? M avè w nou pa kite? Nou pa kite. Ou genlè pa konn tande lè moun di w se fini. Nou pa kite. Se ou ki gen foli kite m, mwen menm m poko kite w. Paske w se nonm mwen, m se fanm ou, epi mete sa nan kran tèt ou. Gadoz! Sa w tande a. Epi fè l kòmanse. Mete l deyò nan kay la mwen, silvouplè. Paske m p ap tolere l la. Megan, ban m di w yon bagay. Retande sa ankò. Sa fè dezyèm fwa m ap di w li, m p ap repete l pou ou ankò. Mwen menm avè w se fini. Nou fini. E Fifi e Mimi fini. M fini avè w, oke? Ou poko ka fini avè m. Epi ou menm, m ap vin sou ou, wi. Se lè w vle cheri, ou menm m ap tann. Fini avè m. Megan, tanpri al lakay ou. Sa vle di ou mete m deyò isi a la? Dalio, sa fè 2 fwa ou mete m deyò nan kay isit lan. Ou mete m deyò nan kay lan, epi pou yon ti bitch la? Kiyès ki bitch la? Ou menm. Eh, eh, poze w, Vicky, poze w. Ou menm ki bitch lan. Poze w, poze w. Megan, m pa gen kote la pou m drese zen, oke? Al lakay ou. Please, al lakay ou. Sa vle di, m prale. Li menm l ap rete, pa vre? Al lakay ou, Megan. M prale, li menm l ap rete. Tanpri, al lakay ou. W ap peye m sa, Dalio. Tanpri, al lakay ou. W ap peye m sa. Al lakay ou. W ap peye m sa. Fuck. Vicky, je suis vraiment désolé. C'est pas grave. Se ex la sa, je présume? Wi. Se li menm. Ala fanm jalouz papa. M manke bat li pou ou la wi. W ap fè blag a sa? Mwen m pa souri. Manmzèl jis debòde. Demen si w vle m ap jwenn avè l. Poze Dario, ou mèt poze w. M abitye a ti bagay sa yo. M di w, m ap jwenn avè l demen. Kite sa, oke. Bay sa ba. Epi tou. Wi? Pourquoi tu ne lui as pas dit que je suis ta cousine? M pa di l ou se kouzin mwen? Non. Sa dwòl. Humm. Ou te vle l panse se te fanm ou, jis pou te ka fè l fè plis jalouzi, pa vre? Sûrement se pa sa ditou. Sa jis pa t vin nan espri m. M panse m di l sa. Antouka, li dwe ap mouri la. Zafè l. Kèt! Vicky? Sanble nou pa gen chans vrèman. Gade yon vye jounen m fè w pase. M bliye al pran w nan stasyon. M antre nan chanm ou san frape. Bon, kounye a m on fanm manke vin bat ou sou kont mwen. Se pa grav, Dario. Apa w sot prepare yon bon ti manje pou mwen. M ap ratrape w. By the way, èske nou pa ka kenbe sa sekrè pou ke tonton m pa ta konn bagay sa k pase antre nou yo? Bon, m pa gen rezon pou m di tonton sa, oke? Donk, sa k pase antre kouzen e kouzin rete antre kouzen e kouzin, oke?